Yo, ou konn avèg ki lakay la, man? Wi, m konnen l. Anplis ankò tou, ou konn bèbè avèk soud. De nèg danje k ret pi ba la yo, man. Enben, misye vin nan kont avèk, avèg lakay la vin nan kont avèk de nèg sa yo, man. Bèbè avèk soud la. Kounya la, m pa konn sa nèg yo genyen, kounya la misye vin esplike m sa. M di misye ke de nèg sa yo se de nèg ki trè danje nan zòn nan. Nèg yo gen zam tout bagay nèt. Kounya la, m di misye nèg sa yo menm nan zye pou l pa gad nèg sa yo. Mwen menm ki panse misye koute m. Talè a la, m ap fè yon ti soti a misye la, m al pase bò kay nèg yo anba men. Epi, sa k rive men, mwen menm lwen nan telefòn mwen, misye ap mache. M pa wè, m pa wè, genlè misye al gad nèg yo nan je men. Avèg lakay la al gad nèg yo nan je. Epi kisa k rive menm? Lè m wè misye gad nèg yo nan je, epi m wè misye gad nèg yo nan je, kounya m al, avan m al gentan di misye pa gad nèg yo nan je. Bèbè a gentan wè men. Bèbè a wè men. Bèbè a wè men. Kounya li di soud la sa men. Bèbè a di soud la sa men. Anpil kou men. Anpil kou. Anpil kou e mwen k pou di w men. Nèg yo bat m anpil men.